peyi. Si l konsa pou yon enspektè jeneral, hein, de la police nationale d'Haïti, kisa l, kijan l ap ye pou yon senp endividi? Modlè Fertil, ou tande enfòmasyon yo, James Boyard kidnape e li pa pou kont li, enfòmasyon yo fè kwè ke l te genyen pitit li avè l, yo kidnape yo. Èske w pa santi ke sa a se yon sinyal ki soulinye agravasyon sitiyasyon ensekiritè n ap viv ladan l nan peyi a depi anviwon 6 a 7 an? Bon, e pwofesè, m panse ke, jan w sot di l talè a, se avèk tristès, se avèk lapenn, jan n toujou pran l pou de moun, pou de senp sivil, de senp sitwayen, yo kidnape oubyen maltrete, imilye. E se menm jan an tou nou pran nouvèl, nou te ka di kidnapin ki fèt sou pwofesè Bouillard. E se avèk tristès. Bon, ka gen de lòt moun ki estime ke fò gen de ka ki te rive oubyen ki ta rive de otorite de wo nivo e pou yo santi veritableman sa malerèz yo konn pran. Ka gen de moun ki kab di ke, bon, apati de kou sa a, sa ka soulve, nou te ka di, kolè fòs lame Dayiti, sa ka soulve kolè lapolis nasyonal Dayiti, omwen pou fini avèk kesyon kidnapin nan. Men, n ap di, youn nan bagay nou toujou dakò sou li, nou pa nan lojik kesyon kidnapin nan ditou. Kit se moun wo nivo, kit se moun ba nivo, kit se moun rich, kit se moun pòv, nou pa swete n gen yon peyi kote se bandi k ap fè lalwa. E m panse ke sa a se yon ensidan, ban m di, se trè regretab sa k rive a pou gen yon moun ki se chèf kabinè minis defans yon peyi, enspektè prensipal, m te ka di nan Polis Nasyonal Dayiti, pwofesè de renon ki arive veritableman kidnape maten an, jounen jodi a. Se tris, se tris e sa moutre ke nan ki nivo sitiyasyon yo kontinye ap degrade nan peyi a, nan ki nivo bagay yo kontinye pi konplèks toujou. Men, jan n toujou di l, Leta li gen monopòl vyolans lejitim nan. Leta gen fòs kontrenyant yo, gen fòs regalyèn yo. E mwen menm konn ale pi lwen m di, pa gen okenn fòs ki ni egal ni siperyè avèk Leta. Sa di Leta se fòs dè fòs. E jodi a m pa ka konprann kòman plis ke anviwon 3 lane a 4 lane, chak jou ou tande yo di w bandi ap bay Leta defi. Bandi ap bay Leta dewout. Leta poko janm gen kapasite pou arete, tiye, elimine, mete nan prizon de chèf de gang nan peyi a. Sa vle di ke m santi gon bagay ki pa mache. M pa gen tout kapasite pou m eksplike l. Men m santi sa k ap fèt la pa klè, pa gen moun ki konprann li. Gon bagay ki pa klè la. Paske kòman ou pral eksplike m? E gen moun k ap poze kesyon, e ki posti lapolis nasyonal Dayiti gen, piske se yon enspektè jeneral yo kidnape. Gen moun k ap di kisa les forces armées d'Haïti fè, piske se direktè de kabinè minis defans lan yo kidnape, men nou pako gen repons lan a dat, e m pa kwè ko genyen yon nòt ofisyèl ki soti pou pale de sitiyasyon sa a, ni ki pou di kisa k ap fèt. Dòdinè, lè yo pran gwo responsab yo, bon, se peye yo peye, menm jan avèk lòt moun yo, pou yo kapab libere. Malerezman, ke se konsa sa ye. Jiska mentnan, nou pa gen enfòmasyon ke nou kapab ba ou konsènan ki mouvman k ap fèt, ke se swa bò kote lapolis, ke se swa bò kote lame Dayiti. Men, pwofesè, youn nan bagay ki enpòtan nan sa w di la a, moun yo ap di ki demach k ap fèt pou pwofesè a. Nou dakò ke se yon moun ki gen de pòs de responsabilite nan Leta a. E m raple m te gen yon ka, m pa vle di se menm bagay la non, e ki te fèt avèk madan Dimitri Herard, yo te kidnape. E w aprann ke yo di se te lajan ki te bay. E m p ap menm al mande ki konpòtman, ki pozisyon e ki reyaksyon fòs lame Dayiti pral genyen, ki reyaksyon polis nasyonal Dayiti pral genyen, paske lè n konnen veritableman te genyen plis ke 7 polisye ki te asasinen, imilye, m te ka di Vilaj de Dye, men malerezman pa t gen okenn reyaksyon, pa t gen, ban m di pa t gen yon repons drastik ki te bay avèk aksyon sa yo. Lè n konnen plis ke 6 polisye te mouri, te asasinen pa bandi nan Latibonit, sa gen yon bon ti tan. Dènyèman la ankò, sot gen anviwon 3 ou 4 polisye ki lachman asasine pa bandi ankò. Pa gen yon repons pwopòsyonèl ki bay. Sa vle di ke nou gen yon pakèt ka devan nou deja ki fèt, men pa janm gen repons pwopòsyonèl ki bay pa rapò avèk sèten aksyon ke gwoup ame yo poze sou de moun de wo nivo nan Leta a. Men, ann serye, li t ap difisil, mèt la, pou sa rive avèk de polisye etranje, pou omwen peyi sa yo pa bay yon repons, oubyen pa ratibwaze zòn nan. Paske li pa nòmal pou chak jou omwen gen de ka ki poze pou te di, ah, bon, sèt fwa si vre, mesye, n ap gade èske lapolis, Wi, n ap kanpe sa, n ap kanpe sa fwa sa. Èske lapolis p ap dedouble? E fò m di w, yo konn pran polisye deja, yo konn pran senp polisye, lè m di senp, ki pa moun ki nan grad enspektè jeneral, komisè, yo konn pran polisye, ou konprann, yo kidnape yo apre sa. Sa yo vle fè gras, yo fè gras. Yo fè yo gras, sa yo pa vle, sa pou yo touye, yo touye, sa pou yo fè peye, yo fè yo peye. Donk, se yon sitiyasyon de la wont ki nan peyi an depi plizyè ane, men malerezman ou santi k ap kontinye. E pa gon moun ki pou vini, ki pou kanpe robinè ak pou di, e c'est assez. Mwen m pa di ke, onètman, m pa di pandan pwofesè a nan men yo, fò lapolis, fò lame, e al pran dispozisyon pou al atake espas kote bandi a. M pa di sa. Men kounye a la, si n jwenn tout mwayen, nou rive rekipere pwofesè a nan men mesye yo, men lè n fin rekipere pwofesè a, kounye a la, fòk gon repons ki bay. Nou pa ka sèlman parèt n ap peye tout lasent jounen pou kidnapin. Paske, alò, m pral fè yon apwòch la, ke anpil moun ka pa dakò ansanm avèk mwen. Men, nan tout peyi, fò w rive yon moman done gen de desizyon ki pran e pou bay yon repons oubyen yon leson avèk yon gwoup game. Èske w konnen chak fwa yon moun kidnape, yo peye pou, yo peye, yo peye pou kidnapin ki fèt la, se ogmante ou ogmante fòs bandi yo? Wi, se plis. Hein? Se plis kòb yo genyen. Se plis kòb yo genyen, plis mwayen yo genyen. Se arsenal la tou. Y ap ogmante. Ou agrandi. Ok. Plis kòb, plis zam. Mwen menm, sa m pral di a, gen de moun ki ka di konsa, ah, se pa ou fanmi w, se pa ou menm ki rive. Men mèt, ban m di w, fò n rive yon moman done, Leta premye bagay la bay leson pou l bay ak bandi yo. Leta atake bandi yo egzakteman kote l dwe atake bandi yo. Men dezyèmman, fò n rive yon moman done mèt, mwen menm tout moun dakò ke lavi se yon bagay ki trè presyez ke l ye. Sa di nou pa gen dout sou sa, tout moun renmen lavi. Men gon moman k ap rive mèt, gen moun ki oblije mouri, gen 10, gen 15, gen 30, gen 40 moun, gen 50 moun ki dwe mouri pou rès moun viv anpè wi. Paske nan batay pou n te gen endepandans, nou gen anpil sòlda k tonbe wi. Nou gen anpil moun ki mouri wi. Ou vle di fòk nou rive yon kote, yo kidnape moun yo, ou kite moun nan nan men moun nan. Moun nan pa ka jwenn kòb, donk kounye a kidnaping nan ap rive yon kote li pa rantab. Ou panse ap gen anpil moun ki gen fòs e pou l konsanti yon si gran sakrifis pou l kite yon moun ke l renmen nan men bandi yo konsa? Yo ka panse tèt nou pa dwat. Tande, m pral esplike w yon bagay. Ou wè lavi? Lavi pa gen pri. Sa di, mande w pou bay 2, 3, 4, 5 milyon dola ameriken pou yon moun ou genyen yo kidnape, sa di si w gen kòb la w ap tou wè se fyète w pou bay lajan pou jwenn moun nan bak. Menm si w vin pòv nan dènye nivo. Men depi w gen kòb la w ap toujou anvi bay kòb la paske yon moun ki chè pou ou, manman w, papa w, pitit ou, granparan w, yo kidnape, monchè w pa t ap janm swete wè bandi touye l, bandi ap fè l pase mizè, ap imilye l anba je w pandan w konnen w gen lajan pou bay. Sa di, pa gen dout sou sa e n konprann sa. Ok men kounye a fò n fè konsiderasyon sa a gen de moun yo kidnape yo bay yon premye kòb bandi a kenbe l yo bay yon dezyèm kòb bandi a kenbe l yo bay yon twazyèm kòb bandi a kenbe l e bout pou bout bandi a touye l. Li tiye l kanmenm. Tande wi, ou bay 3 ranson men annapre bandi a touye l kanmenm. A plizyè fwa m tande moun yo ap kriye ap plenn nan radyo. Men ou te ka rezoud tou pa bay lajan tou wi. Paske banm di w, si bandi yo parèt yo kidnape yon moun jodi a la, yo pa peye pou li. Yo kidnape 2 moun, yon lòt moun demen, yo pa peye pou li. Li gen 2 chwa. Se swa li lage l, oubyen l touye l. Men banm di w, li pap janm fè tout tan l ap kidnape moun konsa non. Paske l ap wè li pap jwenn lajan ankò, pèsòn moun pap ba l lajan pou kidnapin ankò. Li gon chwa. Se swa l pa janm kidnape moun ankò, oubyen l fè yon lòt bagay ankò. Si se yon kont li genyen avèk moun nan, l ap prefere touye l ke l kidnape l. Paske pa defwa, lè w fin bay bandi a lajan, ou pa gen okenn garanti y ap lage moun nan pou ou vre. Lè w fin bay kòb, ou pa gen okenn garanti. Mwen, sa m ap di la a, m toujou di sa. Men si jodi a la, on nèg kidnape m, si e pa bon kè nèg la k ap fè l lage m, ou panse ke l ap lage m? Kòk ki moun m pral genyen k ap bay 10, 15, 30, 15 mil dola ameriken, 30 mil dola ameriken mwen? E lè yo kidnape w, fò w manje, fò w bwè. Non, men sa m ap di w. Sa di, gon posiblite m ale. Se defi si nèg yo pral fè. Posiblite m ale a, se swa nèg la rive la a, li touye m, oubyen konsyans li di, bon nèg sa a vre li pa gen lajan, li libere l, li ban m de twa kout baton bò mouda m, li libere m. Bon, dan le ka kontrè, bon men ta, m pa gen okenn moun nan fanmi m non la ki ka parèt la k ap bay 20 mil dola ameriken mwen, kote w ap bay li? M pa gen okenn byen non ka pou m bay 20 mil dola ameriken mwen. Sa di, m di jodi a, fòk nou rive nan yon moman done. Paske w ap raple w, Etazini te pwopoze yon konsa, li te di si moun peye, kòm kwa gen de kòb ou bay yo, e tankou w finanse gang. Men, lò, si w kidnape moun nan mèt, fò w rive yon moman done, nou di kèt nou, bon, ke yo touye l, nou reziye n a sa. Paske fò n yon moman done nou reziye n pou tout sa w bezwen rezoud nan peyi a, fò w gen de mezi ki konplèks e difisil pou rive pran. Difisil pou pran. Fò gen de desizyon e sakrifisyèl ki pou pran. Alò, bon m tande Stanley sou sa, e li bezwen fè yon pwen sou kidnapping ou ankò anlèvman, e quel est le vrai concept, sa e tout yon deba pou bagay sa ta fè. Nou pral tande refleksyon Stanley Lucas, apre sa n ap ouvri liy nan, e fanatik Mikwo Verite yo, baz Mikwo Verite, moun k ap soufri, moun ki te gen moun pa yo te yo kidnape, wè yo kapab rele m, e yo kapab rele radyo a nan 48 89 51 67, 48 89 51 67 pou nou pale de sitiyasyon de ensekirite a ki ap agrave e dènye gwo ka an dat la, yo kidnape yon gwo tonton gason ki nan tèt polis la, yon enspektè jeneral nan tèt polis la, se pwofesè James Boyard, ki li menm tou se direktè de kabinè minis defans peyi Dayiti, Mario Andresol. Nou pral tande reyaksyon Stanley Lucas sou sa, epi aprè n ap ouvri liy nan, ou menm nan baz Mikwo Verite, ou menm ki fanatik emisyon Mikwo Verite Radyo Tele Eklè, ou kapab rele pou di kijan w konprann kesyon ensekirite sa a e kijan w konprann kesyon kidnaping sa a li menm. N ap wè ensekirite a de manyè jeneral e n ap wè anlèvman, kidnaping enspektè jeneral la an patikilye. Stanley Lucas, e nou genyen enspektè jeneral nou e ki an difikilte, yo kidnape, ou menm kijan w wè sa? Pandan ke nou te panse n t ap gen yon espwa, enben gwo chèf kounye a se yo k ap viktim kidnaping wi. Kijan w konprann kesyon sa ou menm? E mèsi pou kesyon sa a. Fò w gade ensekirite a de fason global e de fason espesifik pa rapò a ka sa a. De fason global, nou gen yon ensekirite ki gen 4 etaj. 3 etaj gang a kravat, yon etaj gang a sapat. Nan etaj gang a sapat la, nou gen 27 dan la zòn metwopolitèn ki regwoupe nan yon òganizasyon teworis ki rele Viv Ansanm. Gen 3 nan Latibonit lan, gen 2 nan Plato Santral. Nan 3 etaj gang a kravat yo, ou gen oligak yo ki nan gang, ansyen prezidan ki nan gang, manm Konsèy prezidansyèl de tranzisyon ki nan gang, minis, premye minis, jij kasasyon ki nan gang, lidè politik ki nan gang, ansyen palemantè ki nan gang, dwazimen ki nan gang e komisè de polis ki nan gang. Fò pa bliye ke lè nèg y ap monte Fantom 509 pou sabote ofansiv prezidan Jovenel ta pral fè kont gang yo, se 8 wo grade de lapolis ki monte òganizasyon Fantom 509 la avèk Vitelhomme Innocent e lòt moun ke li bay nan yon entèvyou. E fò pa bliye ke gon ansanm de gang ki egziste tou nan lapolis lan. Yon gang ki rele 5 kòt, gon lòt gang ki rele Team Pye Sòl, gon gang ki rele Team Dènye Jou, gon gang ki rele Bakòp 3 Zonbi. Sa se 2 gang ki egziste anndan lapolis lan. Donk, nan kontèks sa a, premye kesyon ke w pral poze, poukisa yo sible yon wo grade de lapolis k ap travay nan kabinè minis de la defans? Sa e premye kesyon pou poze. Quel est le motif du kidnapping? E se sa n pa ka konprann. E fò pa, se premye bagay ke w pral poze. Fò pa bliye pandan peyi lòk, te gen lese frape ant Fantom 509 e G9. E lè Fantom 509 atake biznis Boulos, se G9 e Simon Pele ki t al defann li. Donk tout bagay sa yo ou oblije gade yo e pou ka konprann e fenomèn kidnaping nan. Donk pou retounen a la kesyon fondamantal, Nerilus, e oditè yo konnen m repete sa plizyè kote, kraze gang yo nan peyi Dayiti, tou lè 4 etaj gang yo, se yon travay de 4 a 6 mwa ke l ye. Ok? Ou toujou ap di sa. Se yon travay, se yon travay de 4 a 6 mwa. Pou ka ka kraze gang yo an 4 a 6 mwa, ou bezwen yon premye minis avèk 2 minis ki pa nan gang. Depi w jwenn yon premye minis avèk 2 minis ki pa nan gang. E se pou sa m pral di yon ansanm de bagay m ta renmen oditè yo pa bliye yo. Nimewo 1, m voye w gade yon dokiman ke m te ekri m kwè an 2007, ou ka jwenn li sou entènèt la. Li rele Restructurer la politique de sécurité nationale d'Haïti. Se yon dokiman de 14 paj. Depi w mete Restructurer la politique de sécurité nationale d'Haïti epi w met non m dèyè l, w ap jwenn li. Li an anglè tou. An anglè, li rele Reframing Haiti's National Security Strategy. Ok? Donk, mwen menm, m bay men menas ki gen sou peyi a e gang yo ladan l, montée hégémonique de la République, men kijan n ka rezoud li. Ban m ba w yon egzanp de si nou pa, si nou gen yon premye minis ki pa nan gang, ki pa nan touye prezidan, ki pa restavèk oligak, ki pa pè blan, kòman w ka fè travay la an 4 e 6 mwa. E andedan peyi a, nou bezwen zam. Gon seri de zam lapolis a lame pa genyen, nou oblije achte yo. Nou bezwen apeprè 1500 a 2000 RPGs. RPGs la se yon sòt de wòkèt ke w lanse, ke w mete sou zepòl ou. Epi se koukou m ta di w pral atake yon kay, kay la gen 30 gang ladan l. Ou pa vle menase lavi sòlda a polisye, ou jis lage youn nan kay la, l eksploze kay la avèk tout nèg ki ladan l, tout gang ki ladan l. Ou bezwen apeprè 2000 RPGs. Ou bezwen ranfòse kapasite dwòn kamikaz ke w genyen yo, gen k vann 300 dola ki pi bon e ki pi presi. Nimewo 3, ou bezwen apeprè 7 elikoptè de konba AH-6. Elikoptè de konba AH-6 lan, si w konn negosye, w ap jwenn li pou 1.8 milyon dola ameriken, men an jeneral e 2 milyon ke l vann. Sa vle di 7 la, si w byen negosye, w ap jwenn li pou 12, pou 11 milyon dola ameriken. Ou bezwen 7, ou mete 4 nan zòn metwopolitèn nan, 3 pou kouvri Latibonit e le Plato Santral. Gon seri de lòt zam ke w bezwen, mitrayèt 50 pòtab 2500, ou bezwen apeprè 2000 mitrayèt MK 46, gon seri de zam konsa ke w bezwen. E ou bezwen ogmante kapasite elektwonik ou. Sa sa vle di? Pa egzanp, kote Izo ye nan Vilaj de Dye a, li pran apeprè 8 jou pou w jwenn tout telefòn ke l sèvi avèk li. Depi l monte sou YouTube ou gentan, li pran apeprè 1 minit edmi pou wè ke l sou YouTube. Li monte sou Facebook, sou Twitter, kèlkeswa, li pran maksimòm 1 minit pou jwenn kote l ye a. Pou di m, Nerilus, ou gen dwòn kamikaz nan men w, ou gen kapasite GPS sa a nan men w, epi w ap peye blan tout kòb sa yo, epi menm yon grenn chèf de gang yo pa ka ba ou depi tan sa a. Gen nèg k ap pwoteje gang atè a, monchè, gang a kravat yo k nan tèt Leta. Donk, premye bagay la, ou gen apeprè 80, 100 milyon dola ameriken zam pou achte. Koulye a, ou pral striktire fòs pou kraze gang yo, lè w gen premye minis. E pou sa, bay nèg kasasyon, dera, bann moun sa yo, menm moun sa yo, m pa ladan yo ditou. Fò nou vin yon bagay santi bon tou nèf ki pa nan gang. Ou site non, tande, ou site non Dieuseul Simon Dera plizyè fwa. Ou gon enfòmasyon, ou konn mwen m pa twò fokis. Dera gon bagay l ap planifye la? Non, se paske banm bon bagay. Dera gon bagay l ap planifye la? Lè nèg yo siyen akò premye minis san prezidan an, te gen 3 premye minis sou tab la pou enplemante, aplike operasyon Bolivi. Nou vin konn sa an retrospektiv koulye a lè n al analize. Te gen Ariel Henry sou tab la, te gen Simon Dera, te gen Johanna Zgue. Sa vle di nèg yo bezwen kontinye.